Epi aprè? Jezi, pandan sa m pa ka kwè e WhatsApp ki ta fè l yon bagay. Bon, e vwa WhatsApp m tande nan bouch li, Jezi. Hey! Ooh, Jezi. M te konnen WhatsApp t ap fè manzè yon bagay. M te konn sa. Atou sa li envite misye nan fèt anivèsè l. Jezi. Ooh. Jezi, sa m pral di WhatsApp? Sa m pral di Big? Oh, jan Big s on moun ki frajil, Jezi, sa m pral di l? Oh. Sa pou m fè, Bondye? Di m non sa pou m fè, di m kote pou m fè, Jezi, m pa gen kote pou m fè. M pa konn si pou m moute, si pou m desann jis nan, li te fèk devan m nan la, m pa gen kote pou m, Jezi. Oh, Bondye. Frè m, rann mwen sèvis. Ann sòti avè m pou m al chache madanm mwen. M pa gen pèsonn pwoblèm, monchè. Ou mèt rete wi. Ou mèt rete. Ou pa gen pèsonn pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Paske m di m pral chache madanm mwen, m di zanmi m nan pou l a mache a zam mwen sou li, ou gen pwoblèm. Ou pa bezwen, ou pa, tande, tande. Ou pa bezwen akonpanye m. Fò m al avè w. Fò m al avè w. M pral avè w. Gade, ann ale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Gade, ou konnen demwazèl ki rele Leni an, li te ansanm avè l. Ann fè yon 5 minit chita, pou m ka reflechi. Aprè sa, depi m poko wè l, n ap pran lari. Fè yon ti chita, m fè yon ti koze la avè l. Kèt, men pwoblèm. Sa kòman w ye? Mwen byen, ou menm Big Mom? M gen pwoblèm, m gen pwoblèm anpil. Sa k genyen? M pa wè. M pale avèk mennaj mwen depi a 10 è di maten. Kounye a men l pral fè 4 è. Li poko, m poko janm ka rejwenn li. Men kot Faby ye? M pa konnen. Li te di m li a yon demwazèl ki rele Leni ki ansanm avè l. Men m pa konnen telefòn Leni an pou m ta rele, men m ap eseye rele madanm mwen m pa ka jwenn li. Non, m pa tande Faby non, m pa rele l. M te pale avè l depi yè m kwè. Li te di m li ta pral nan salon. Mwen, depi 10 è di maten m rele l, li di m li nan salon. M di a men, m ap gentan lakay mwen, paske tout moun yo ap rasanble lakay la. Aktyèlman men m ap rele nan telefòn, telefòn nan pa ka. Bon poukisa l ale avè demwazèl la? Li konn demwazèl la? Menm mwen menm mwen pa konn demwazèl la, m pa bezwen di w. Men kòman l fè fè demwazèl la konfyans? Piga e bay y al bay Faby non mezanmi. M pa konnen, men lè li rele m li di m m pa konn kòman demwazèl m tande Leni, yon ti Leni m konnen konsa. Èske ou rekonèt li ou menm? Si m te rekonèt li, m ta rele l nan telefòn. Bon tout zanmi m ap akonpanye la, ale al nan machin mwen avè m la pou m al chache l. M pa konn, bon, m pral nan vil la, m pa konn ki bò m ap jwenn li. Li te di m li ta pral nan salon, li ta pral fè zong li. Li ta pral prepare l pou anivèsè a. Li te envite m, li di m pou m vini, mwen enben sa fè m vini, m vin la m pa wè l, m sezi, m panse se anndan l ye l ap prepare l. Gade, m pral met nou tout nan machin nan, nou tout ap pran lari. M pral met nou chak fon wout. Enben fò nou rele Leni, fò Leni bay kote Faby. Ou gen nimewo Leni an? M gen nimewo Leni wi. M gen nimewo. Men eseye rele l pou mwen, m pa gen nimewo Leni. Woy men Leni, men Leni Big Man. Ah, madanm mwen rive anlè. Dja, kot Faby? E li menm ki Leni an wi, men li. Oh, kot sa gen, sa gen, sa gen. Demwazèl, sa gen. Demwazèl, sa gen, demwazèl. Sa gen, demwazèl. Woy, woy. E sa gen, demwazèl. Kot madanm, kot madanm. Ey, pran ti dlo pou li, pran ti dlo pou li. Kot madanm. Pran ti dlo pou li. Ay, ay, ay. Mezanmi. Sa gen, demwazèl. Sa gen, mete chita, mete chita. Mete chita, mete chita. Mete chita la. Sa gen, demwazèl. Kote dam nan te ansanm avè w la? Hein? Kote dam nan te ansanm avè w la? Kot Faby? Demwazèl, demwazèl. Demwazèl, m ap pale avè w. Sa k pase? Sa w genyen? Pale non, pale non, Leni. M pa ka pale. Sa w genyen? Di m non. Sa k pase? Sa k pase? Kote madanm mesye a? Depi maten m ap chache Faby. Hein? Pale pi fò. Ou vin la, kot Faby? Pale klè, kot Faby? M pa wè kote fè jisman, m resevwa yon apèl, m t ap pale avè mennaj mwen sou apèl, lè m vire tèt mwen, m ap gade m pa wè Faby, lè m kouri m sot deyò a, m pa wè, m kouri dèyè l nan nan jisman, jisman m ap kouri dèyè l, m ap m tande non, m tande yon sèl non chita l ap di, l ap di, Wasa, Wasa, mwen m ap kouri dèyè l, mwen m pa ka, m pa konnen Wasa, ou Asa, m kwè se ansyen mennaj li a te genyen an, jisman m tande l ap rele, M pa konnen gen yon ansyen mennaj li ki rele Wasa. Wasa. Ooh gad on chalè wasa vin desann chalè a mwen anvi benyen wasa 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 cheri wasa wasa. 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 M pa konnen Faby gen yon ansyen mennaj ki rele Rasta. Ou wè konnen moun ki rele Rasta? Wi, m konnen mezanmi Chabi m ye, ansyen mennaj li a. Ou konn kay misye? Non, m pa konn kay li. Li te rete yon kote, yon kote m pa konn si li, si l te sot. Men èske w gen telefòn moun ki rele Rasta a? Wi, m ka gen nimewo telefòn misye. Fò te ka chache l pou mwen. Konprann si ou, si kèk. Nou sa pral fè kounye a nou pral met deyò wi la. Big, eh, fò ale, fò ale, fò ale, fò ale, fò ale. Mesye Big Man, ann ale. Leni, pran devan, ann ale. Ann ale. Fò nou jwenn, fò nou jwenn kote, fò nou jwenn kote, fò nou jwenn. Ann ale, ann ale, mezanmi, ann ale, pi moun nan pale anpil, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, fò nou jwenn li, fò nou jwenn li. Bon Leni menm, kote sa w te wè tifi a fè la menm? E la mwen avè l nou t ap kouri a la, m kouri desann dèyè l, monte jis pa dèyè, m pa janm wè l, m pa tout sa m fè dèyè l, m pa wè l. Ey, bon jis ki kote sa w ap fè m mache la menm? Wi, tout wout sa yo ansanm avè m. Jis kote? Bò dlo sa kote mwen an? Tout trajè sa yo, se nan Depi nou fè la, depi nou fè la, n ap jwenn nou kanmenm. Ann degaje nou, ann degaje nou la. La. Pou m rive la, m kanpe, m te desann devan m nan, yo te m pa wè si. Ki kote? Bò isi nou te fè la? La ou di? Wasa? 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 W ap rele m Wasa? Wasa? Kote w? Wasa? Men mwen wi Wasa! Men mwen wi cheri! Men doudou w la wi mon amour! Wasa! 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 Wey, wey, talè, ou menm, ann fè yon bagay ki pi senp. Ou mare demwazèl sa a, fann la. Ki kote? Ou mèt fè la. Chache, chache nan zòn sa yo la nèt, wi. Chache nan tout zòn sa yo. Ey, ou menm. Ebyen, ann ale non, ann ale non ou menm. Ou pa ka kanpe, ou pa ka kanpe. Ey, ou menm, ti bonnonm. Tann nou la, tande. Gade, ou gen telefòn sou ou, nenpòt bagay ki gen, rele m. Ou tande? Pa souke kò non. Ann ale. Pa gen pwoblèm, granmèt. Faby! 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 Sa pou m fè la mesye? Gade yon vye raje m ap mache chache madanm mwen, m pa ka konn kot madanm mwen fè. Kèt! Kot sitwon fè a moun sa yo la? Kote m pral fè? M nan raje, m ap chache madanm mwen, m pa ka wè l. O Bondye, fè m jwenn li non. Apre ou menm pa gen lòt. Èske m pou m dwe moute o desann? La! Bagay la di. Faby cheri! Faby! Si w la reponn mwen non! M pa konn ki bò w fè non la. M ap chache w! Manmi! M pa konn kot madanm mwen fè Bondye. Bondye ou konnen wi. Apre ou menm pa gen lòt. Ede m jwenn li non silvouplè cheri. Fè m jwenn madanm mwen non. Sitwon! Faby! Hey! Faby! Sa k pase? Ou ta Faby. Chita la, ann pale. Faby! Gade, si w te ansanm ak Faby ou konn yon bagay. Mete m alèz, di m kòman bagay la te ye. Ou pa ka gen m nan raje a kwè yon moun fou, n ap kouri, n ap rele Faby, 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 Faby. Se sèl ou menm ki te ansanm ak Faby, fò w di sa k pase. Faby! Shit man, fò m ta jwenn yon vye peyizan nan zòn nan la menm pou m ta mande èske yo pa apèsi Faby nan zòn nan mwen. Fò m ta chèche, m ap al chèche pou m wè kote m ap jwenn Faby. Fòk m jwenn Faby jodi a. Fòk mwen jwenn li kanmenm. w pa fè la? Ey, mache, e mwen k ap mennen w. E mwen konn kote m pral ansanm avè w. Mache. Ou konn kot Faby ye? Sa m bezwen konn kot Faby ye? E pa mache n ap mache pou m chache jwenn? Mache, mache. E mwen konn sa. E pa mache, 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 mache. E pa Faby w ap chache, mache. M pral montre w Faby. Mache, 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 mache. Ou konn kot Faby ye? Mache la, la, fè la, fè la, fè la. Fè la, fè la, fè la, fè la, fè la. E mwen pou montre w kot Faby ye. Mache, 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 m pa bezwen konnen. Mache. E pa Faby w ap chache? N ap jwenn Faby la. Men fò nou rele Faby. Faby! Faby a wi! Ale Faby! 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 Fè la, fè la, fè la. Bò isi. Bò isi w ap jwenn li la, n ap jwenn li la. Ann fè bò isi. Fè bò isi, bò isi. Ou konn kote l ye? Sa m bezwen konnen, m pa konn kote Faby fè, m pa konn kote sa fè. Ann ale. Se bò isi n ap fè. Mache, mache, mache. Di l kisa? Pa ka gen n ap kouri konsa, epi nou kraze yon pakèt wout, men nou rive bò yon rivyè, yon rivyè premye fwa m rive ladan l, ou di m se la Faby rive, bagay sa yo, ou pa menm mete moun chita pou esplike moun kòman sitiyasyon an ye. Di m se ou menm ki t ansanm avèk Faby, kijan tout bagay te pase jis pou m ka konnen. Wi, m ap esplike w kijan. Anben, di m kijan non menn. Koute. M nan estidyo an ansanm ak Faby. Kounya a. Kote estidyo a te ye? Pandan m nan estidyo a, m resevwa yon. Kote estidyo a te ye? Dèlma. Sou Dèlma l te ye? Wi, sou Dèlma. Pa fè kè sote, mete w alèz. Mete w alèz. E ki jan w ap pale ansanm avè m nan Non, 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 non. Se pa presyon m ap ba w. Se pa presyon m ap ba w. Pa bliye nan sitiyasyon kote nou ye kounye a la, tout moun ap resevwa presyon. Petèt si w soti yon demwazèl, lè vin rive ap chache demwazèl la pa yon moun ki janm wè l, ou wè sèlman parèt, ou di demwazèl la fou, l ap rele wasa, wasa, yon tal wasa, m pa menm konn kiyès ki rele wasa a. Gade, tout moun nan moman la sipoze nèvyòz, sipoze fache. Ou konprann? Jis ou menm pa fè kè sote. Mete w alèz, mete w nan plas pa m nan, mete w nan pozisyon pa m nan. Mesye, latè fini vre mesye. Moun yo genlè lage bèt nan jaden an mesye, men m vin nan jaden an m pa jwenn anyen. Anyen, anyen, anyen m pa jwenn nan jaden an pou m pot pou moun mesye. Oh, sa sa ye menm? Apa gen rad anba raje a? Hey, moun yo genlè vin fè bezwen yo nan raje a mesye. Gad yon pwoblèm. Tout pye bwa yo se mak men. Gad yon pwoblèm mesye, gade, gade, gade. Hey, gade. Mezanmi! Ah, moun yo genlè fè bezwen yo anba raje a mesye. M pa jwenn yon ti grenn mango, m pa jwenn anyen, ni yon ti grenn papay, anyen menm anba raje a. Menm yon ti branch lyann panye m pa jwenn anba raje a, gad yon pwoblèm. Yo lage bèt manje tout ti branch lyann panye yo, anyen m pa jwenn nan jaden. Anyen m pa jwenn nan jaden an mesye, anyen m pa jwenn nan jaden an. Shit man, kote Faby ye menm? Pou gran anivèsè ti dam nan menn pou nik man leve l pati konsa menn hein? Ki kote n ta jwenn Faby la menn? Faby! Faby! Oh Jezi papa, fè nou jwenn li non rès gato sa k lakay la m ta al manje li senyè papa. Oh m pa ka kite gato sa gate non pou m pa manje li, fè m jwenn li non Jezi papa. Faby! Faby! M pa konn sa pou m fè ankò non Jezi papa. Kisa pou m fè? Kote n ap jwenn Faby jodi a la menm? Jodi a pa ka pase pou nou pa ta jwenn Faby. Oh Jezi. Poutèt nan moman an la, Big Man se patnè m li ye. Big Man se pat, ou gen Big Man Kasifou la, nou pa konn kote Big Man ye. Ou tande? Non, Big Man Kasifou, enton se nan moman an la, li pa ka reyaksyone. Se mwen menm, e pa ou menm cheri, e pa ou menm. Men nan moman an la, se tout dwa mwen menm pou m mete m nan po pa Big Man nan, jis pou m pale avè w. Pa fè kè sote, esplike m, di m kote, ki kòman tout sitiyasyon te ye, kòman lè l kouri a, ki non l t ap lonmen, ki sesi, kòman tout bagay. Di m tout bagay, kòman tout bagay te ye menn. Ti Sitwon! Faby! M pa wè Leni. Leni! E pa ti chèche m pa chèche Faby la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Nou pa ka pede kouri ap kouri ap chèche Faby. Ap pede chèche Faby. Lè n ap chèche sa, poukisa ap pede chèche la la? Oh oh! Oh oh! Poukisa ap pede chèche la la? Ou pa nan bagay sa? Oh shit! Ki kote n pa vini a? Nou chèche, nou chèche, nou chèche nan tout anba raje a la nèt. Enben raje a anpil, li gen Raje a anpil, raje a anpil ki kote li ye? Ki kote? Bon m pa wè l, bon m ap chèche l m pa janm ka wè l. Hein? Faby! Faby, ki bagay Faby sa? Bon sa k ap pase konsa? Se Faby n ap chache. Bon kote, èske nou jwenn li la? M pa fout timoun non mwen. Ki kote n pa jwenn li? Ki kote n pa jwenn li? Sa k ap pase konsa anba raje a? Ki kote nan raje? Bon e nan raje a li fè. Mwen m pa fout timoun non mwen. Ki kote nan raje? Ki kote nan raje? E nan raje a li fè. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Wè di mwen w ap pede gade m. M pa konprann jan w ap pede gade m nan. Oh oh! Mache, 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 mache. W ap pede mache. Sa w cho konsa? Kòman sa m gen m cho a? Ou genlè kwa sa, m sispèk. Kwa sa? Wi. Sa kwa sa? Kwa sa, ti nèg ki fè Fabi fou a. Wa sa yo di w rele? An bon, ou konn wa sa?